Ankò yon fwa, se yon plezi. La nou twouve nou nan Dori, nan Kavayon. La nou nan lapriz Dori. Lapriz Dori, se menm jan n te fè yon videyo pou ou dènyèman nan Kanperen, nan lapriz Kanperen. Donk la gon gwo estrikti ki fèt la pou yo kapab irige plèn nan komin Kavayon. Donk, nou konnen gen kanal nan kesyon agrikilti, kanal irigasyon vrèman enpòtan. Enben la, se yon kaptaj ki fèt depi plis de 30 ane, men ki restore nan dènye ane yo la sou prezidan Jovenel. Prezidan Jovenel te vizite bò isi an, e dènyèman gon travay ki te fèt, yo pwoteje bèj rivyè sa, e nou wè ke kanal sa li vrèman an bon eta, l ap irige plèn nan komin Kavayon. Donk, la li rele lapriz Dori, se menm jan nou konnen ke gen lapriz Kanperen, e genyen Dibrèy tou nan Disis ki genyen yon gwo sistèm irigasyon. Nan peyi Dayiti, lè w pale de sistèm irigasyon, depatman Sid, depatman Latibonit, yo se referans. Donk, nou twouve nou la, nou nan moman vakans, anpil timoun ap enjoy yo, nou vin enjoy nou la avèk anpil timoun nan Dori k ap benyen nan lapriz. Ou kapab wè la, se yon bèl rivyè, se yon bèl dlo, tout moun ap enjoy yo. Donk, jan n te pwomèt ou an, n ap kontinye fè pakou nan plizyè vil nan peyi an pou nou pèmèt ou dekouvri ki kote ou ka al enjoy ou si w de pasaj ann Ayiti, e ou menm tou ki nan peyi a, gen dwa gen de bagay ki bò lakay ou pa menm konnen menm. Donk, n ap kontinye avèk pakou yo. La, nou kapab di w, rivyè sa a nou ladan l la, li gen yon bon debi dlo. Dlo a vrèman enteresan e nou kapab di w ou menm, si w nan komin Okay, ou nan komin Aken, ou nan Sen Lwi di Sid, ou kapab planifye w fè yon bon ti piknik la. Lajounen kou nannuit, ou ka vini la. Pa gen pwoblèm ensekirite, pa gen kenn pwoblèm, ou kapab vin la lè w vle. E chak dimanch, yo anonse m ke gen espesyal pwogram nan dlo sa. Menm jan ak Kanperen, menm jan anpil lòt kote, chak dimanch, moun yo fè bèl plezi, bèl pwogram, DJ nan dlo sa. Nou te nan komin Kot-de-Fè dènyèman, nou te wè se menm planifikasyon ki fèt tou. Le dimanch, moun yo enjoy yo. Donk, gen de plezi sen nou kapab jwenn nan peyi an, mezanmi, ki pa koute nou lajan. Nou vin la gratis, ti cheri. Nou nan mitan timoun yo la, nou kapab wè timoun yo k ap enjoy yo la. Mwen menm ki pa twò konn dlo, m pa pè paske gen plizyè espas. Gen espas la k ka kouvri tèt mwen. Gen espas tou ki kapab kote timoun yo benyen la, ke w kapab enjoy ou, ki pa twò deranje. Donk, n ap envite w vin jwenn nou nan sid, vin jwenn nou nan Nip, nan Grandans, nan Sidès. Vin enjoy avèk nou nan peyi a, mezanmi. Peyi Dayiti pa rezime a Pòtoprens sèlman. Bò isi a, nou p ap kouri pou katouch, nou p ap kouri pou atak gang, men bò isi a, se plezi, nan lapè, nan tout serenite, se kè kontan, tout moun ap enjoy yo. Mèsi anpil tout moun. Pa bliye abòne, pa bliye pataje videyo yo, abòne avèk chanèl la, pataje videyo yo paske n ap bezwen sa pou ankouraje travay la. E ou menm tou ki ta renmen sipòte travay sa, pa neglije kontakte nou nan 37 29 53 50 oubyen ekri nou sou chanèl YouTube nou, Kanal Diaspora TV, oubyen sou paj pèsonèl mwen Facebook Jimmy Regis. Ou menm ki gen pwojè agrikòl tou, pa ezite envite nou vizite e nou ouvri tou pou nou ba w konsiltasyon. Mèsi anpil. Yes, zanmi Kanal Diaspora TV, nou toujou twouve nou nan lapriz Dori, toujou nan tèt kanal Dori an, kote ke nou jan n te di w lan, kanal sa li irige, oubyen li awoze tout plèn nan komin Kavayon. Donk, dlo sa kote ke yo kapte l la, depi plis de 30 ane, e ke restorasyon, yo fè yon travay amenajman ladan l la nan sa gen 2 a 3 ane. Donk, sou prezidan Jovenel, li te vini bò isi an, yo t ap pale de enpòtans kaptaj sa genyen. Nou wè tou gon stasyon plivyometrik bò isi an tou pou yo kapab kontwole kantite e volim lapli k ap tonbe pou yo ka kontwole konbyen milimèt lapli k tonbe nan peryòd ki genyen, bon, nan tout peryòd pandan ane a, pou yo kab fè evalyasyon, e nou konnen ke li enpòtan, e sèvis ki kontwole sa, e nan peyi an, nou gen estrikti ki la pou sa, nou gen enstitisyon ki la pou sa, pou kontwole kantite lapli ki tonbe sou peyi an. Donk nou konnen ke kanal irigasyon, enpòtans li genyen pou yon moun k ap fè jaden, enpòtans li genyen pou de fèm agrikòl, anben se rezon sa ki fè ke Leta ayisyen te travay pou yo te mete estrikti sa ansanm avèk de patnè entènasyonal. Donk, nou pa tèlman n ap vrèman pran plezi nou la, nou pa ka rete san nou pa pataje ti videyo sa ansanm avèk ou, men n ap byen enjoy nou la, men nou di fanatik Kanal Dyaspora TV pa ka rete san ke yo pa wè sa ki genyen bò isi. N ap kouri rapidman paske n ap pran plezi nou la vrèman avèk anpil timoun nan zòn Dori. E sa nou wè la, estrikti la se toujou menm jan avèk Disis, menm jan avèk Kanperen. Donk, depatman Sid lan, nou wè ke li chanpyon nan sa k rele avèk kanal irigasyon. Donk, lè n t ap pale de kanal Wanament, men si w bezwen wè kanal, san n p ap krache sou travay Wanament, men si w bezwen wè kanal, se nan Sid, se nan Latibonit pou w ale pou wè kanal. Enben la, ou kapab wè estrikti la. Men tout dlo k ap desann Kavayon. Mezanmi, se yon bagay tèt chaje wi. Tout dlo sa w ap gade la, l prale Kavayon pou l al irige plèn anba Kavayon. Donk, menm si kanal la fèt nan lapriz Dori, men se pa plèn, e pa Dori l ap irige, dlo a se la l ale. Donk, dlo sa a, li pase, yo fouye, fè de tinèl la pou li, l ale Kavayon. Donk, sa se pati kote ke dlo a rantre pou l vin nan sistèm baraj yo fè la. Donk, se espas timoun yo itilize pou yo benyen tou. Timoun yo fè gwo so la bò isi an la. E yo pran plezi yo anpil nan dlo sa a. E nou kapab wè tou, lè nou avanse, jan moun yo rele l lan, yo rele l volan, men se pa konsa bon non syantifik lan ye. Nou konnen Wanament, nan kanal Wanament lan, yo t ap pale de sa, kote ke potko janm enstale l. Donk se li menm ki kontwole rantre dlo sa yo. Ou kapab vire l ou leve pati sa pou kapab kenbe plis dlo nan espas sa pou l alimante kanal, tèt kanal e sa, manman kanal la. Sa vle di manman kanal ki pral irige kanal primè, kanal segondè, kanal tèsyè nan plenn nan. Donk sa tou kapab li fè tou jwe yon wòl de kontwòl oubyen regilatè. Donk se sa fè ke nou yo mete li la. Donk w ap wè ke li gen kle ladan l, se gen moun ki la pou sa, ki pou kontwole li tou. Donk si yo vle pa kenbe, pa lage dlo la ditou, y ap fon fason, y ap lage l nèt pou dlo a pa kab rantre la. Nou wè ke gen anpil lòt travay ki fèt la. Nou wè gen yon sòt dechèl, donk sa li pèmèt ke lè la gen anpil alivyon, oubyen anpil ranblè, yo kapab desann la pou y al netwaye li tou. Oubyen si yon moun tonbe tou, yo kapab al pran l pou yo kapab sekouri li. Men youn nan bagay ki enpòtan nou bezwen fò viv, ann avanse. Sa nou bezwen fò viv la, se ke gen yon travay amenajman ki fèt nan dènye ane yo. Aprè vizit prezidan Jovenel la, travay ki te vin fèt la, se bèj rivyè sa. Sa nou rele bèj pou rivyè, se arebò rivyè a. Donk se li nou rele bèj. Donk yo fè yon travay la pou pwoteje bèj lan, pou evite pou estrikti sa, kanal sa, e tèt kanal sa pou l pa kraze. Nou wè travay sa, m kwè yo di n se Kesina ki te fè li. Nou wè tèt travay sa la, nou wè pati sa, e nou wè lòt bò la ankò ki genyen bèj rivyè lan ke yo travay, yo fè gabyonaj e yo mete de estrikti an beton, bon beton ame, e nou wè gabyonaj la kontinye desann nèt, e pa bò isit kote ke yo fè, jan yo di l an espanyòl la, konpwèt sa yo fè a pou kapab fè baraj pou dlo a kapab gonfle la pou l antre nan tèt kanal la, enben, nou wè ke nan menm espas sa, yo mete yon estrikti gabyonaj ki kapab kenbe de wòch, wòch la pral pèmèt ke espas sa rete pwoteje. Pati ki gen beton la, akoz tout atè kote ou wè dlo sa ye la anba la gen yon sistèm de gabyonaj ke yo fè, yo mete wòch. Donk lè dlo a soti la, menm si lè gen lapli, lè gen gwo inondasyon, anben yo pa pral fouye pati beton sa pou yo pa pèdi estrikti sa ki la ki pral pèmèt dlo rantre la. Mezanmi, ou kapab wè nou prese anpil paske nou tèlman ap pran plezi, nou tèlman ap enjoy rivyè a la, nou tèlman ap enjoy dlo sa la nan lapriz Dori nan komin Kavayon, depatman Sid peyi Dayiti. Enben, n ap di ou menm ki twouve w nan depatman Sid, nan Nip, ou menm ki de pasaj nan Sid lan, pa ezite fè yon kout tèt anndan komin Kavayon nan Dori, vin enjoy dlo sa. Menm jan tou, n ap envite w Kanperen, al enjoy Son Matirin, al enjoy tèt lapriz kanal ki twouve li nan rivyè, e nan kanal, e nan tèt, nan kanal, nan Laravin di Sid. Nou konnen ke kaptaj sa k fèt Kanperen an se nan tèt Laravin di Sid li fèt. E gen lòt toujou, gen tan dot lòt kanal, tan dot lòt kaptaj, sou Disis genyen, sou Chantal genyen, ou menm ki vin nan vakans, chèche kote ki pi pre w la, al enjoy ou nan bon dlo dous si w pa vle ale nan lanmè. Mèsi anpil, kite m al enjoy pou nou, e nou menm pwofite, prepare nou pou nou vin enjoy.